Salut tout moun! Jodi a mwen gen yon ti videyo espesyal mwen vin pataje avèk nou. Donk se konsènan yon kesyon yon pakèt moun de nos jours y ap poze tèt yo. Donk vizavi de pandemi an, gen yon pakèt moun ki pèdi pwòch yo. Gen moun ki pèdi 2, 3, 4 manm nan fanmi yo wi, se di wi. Gen fanmi ki pèdi manman, papa, ki kite timoun yo abandone. E gen anpil moun tou ki pèdi travay yo, gen moun ki pèdi kay yo. Sa vle di sa koz anpil moun soufri. Donk sa vin fè ke anpil moun ap poze tèt yo kesyon sa, y ap di, èske se pa Bondye ki ap pase yo anba eprèv? Èske se pa Bondye k ap pase nou anba eprèv? Donk chak moun gen opinyon pa yo sou kesyon sa. Men, Labib, li di sa sa vle di. Nan Jak chapit premye vèsè 13, li di konsa, ke pèsonn, lè l nan eprèv, lè nou ap soufri, pou nou di se Bondye k ap pase nou anba eprèv, ka li di konsa, Bondye pa epwouve nou avèk bagay ki mal. Donk, sa vle di, lè nou ap epwouve soufrans sa yo, pwoblèm sa yo, tout kalamite nou, nou pa ka di se Bondye k ap pase nou anba eprèv. Anpil moun toujou di sa. Lè yo ap soufri, yo di se Bondye k ap epwouve yo. Men si w te konn di l, pa di l ankò, paske Labib li pa dakò ak sa. Labib li di Bondye pa pase nou anba eprèv ak bagay ki mal. Donk, se sèten ke nou ap soufri nan dènye moman sa yo la. Bon, tout moun ki pa t ko kwè ke yo ap viv dans les derniers jours, finalman, anpil moun vin aksepte verite sa a. Dènye jou yo, li pa fasil. Jan Labib li di sa, li di konsa, dènye jou yo t ap difisil pou nou sipòte nan 2 Timote chapitre 3, vèsè premye a kontinye. Dènye jou yo t ap difisil anpil pou nou sipòte. Donk nou kòmanse konprann. Moun ki pa t aksepte avèk pawòl sa k ap di a, depi lontan yo tande menm pawòl la, vin ap reyalize ke plis n ap avanse vè lafen, se plis tan yo vin pi difisil pou nou sipòte. Gen de bagay ke nou pa t janm abitye avèk yo, n ap viv yo jodi a. Donk, jan m t ap di nou, nou chak k ap viv, nou gen yon kreyatè ki sousye de nou anpil. Donk, sitiyasyon sa yo, yo p ap rete la nèt. Se sa k fè nou gen espwa. Bèl espwa nou gen, Labib li bay li nan Revelasyon 21 vèsè 3 e vèsè 4. Labib li di, gen yon lè k ap rive, nou p ap gen dlo nan je nou ankò. Bondye pral seche tout dlo nan je nou. P ap gen ni dèy, ni kri, ni doulè. Lanmò p ap la ankò. Les choses anciennes ont disparu. Donk, imajine w, ou ap viv yon jou ke w p ap menm panse avèk lanmò. W ap panse a maladi, vwa a lanmò. Donk, se pral yon bèl peryòd, se pral yon bèl moman. Donk, se sa k fè nou gen espwa, yon jou, soufrans nou jodi a gen pou l fini. Men, fòk nou fè anpil efò, fòk nou fè efò pou nou kapab la lè soufrans nou ap fini. Efò yo, nou konnen yo deja, se fè volonte Bondye jan l mande l la. Donk, nou tout ki la, jan m te di nan ti videyo avan, tout tan nou genyen, se Bondye ki ba nou li. Men, nou dwe fè yon ti efò tou pou nou ba l yon ti kras nan tan nou. Si nou ta pran egzanp, yon jounen li gen 24 è ladan l. Donk, yon semèn li gen 24 miltipliye pa 7. Nou ka kreye yon ti kras tan. Si nou bay Bondye yon 30 minit, yon inèdtan, yon dezèdtan, m pa di pa jou, ou gen dwa pa ka bay li pa jou, bay li pa semèn. At least ou ka chwazi lè k ap bon pou ou. Sonje, panse a Kreyatè sa a. Panse avè l. Paske sa sèlman l bezwen nou fè pou li, bezwen nou ba l glwa, adorasyon ke li menm sèl li merite. Donk pa bliye ke soufrans nou yo pa la pou lontan e Bondye fè nou bèl pwomès sa yo, ke trè byento ap gen bagay ki pral fè nou kriye, nou p ap gen dlo nan zye ankò, selon Revelasyon 21 vèsè 3 e 4. Sa se yon bèl espwa li ye pou nou tout. Donk, mwen ankouraje nou tout a panse avèk pawòl sa yo, a medite sou yo. E konsa, n ap wè ke espwa lan li bèl e byen reyèl devan je nou. Paske nou deja konprann ke nou nan les derniers jours, tan yo pa rete anpil, fò nou fè efò pou nou benefisye de bèl pwomès sa yo. Mèsi a tout moun ki t ap gade ti videyo sa. Donk, mwen menm, mwen si de pwomès yo e mwen pataje avèk nou. Mwen di nou mèsi. E pataje mesaj sa a pou anpil moun ka rive konnen nou kapab gen lafwa nan pawòl sa yo e konsa nou kab benefisye lavi etènèl. Pòte nou tout byen. À la prochaine.